Hello guys, sa kap fèt? Ou anfòm? Jodi a nou pote yon gwo opsyon pou ou, kòman ou kapab netwaye telefòn ou, yon fonksyon ou dwe konnen pa telefòn ou. Pou fè sa kòrèkteman, ou prale sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, wap klike sou pwofil ou a la. Epi lè w rive sou pwofil ou a la, wap klike sou Gérer les applications et appareils. Epi lè w rive la, wap klike la kote ki di Gérer. Epi lè w klike la, wap klike nan dezyèm opsyon an la ki di Installer. Apre sa, w ap klike la kote ki di non enstale. Epi kòrèkteman la w ap wè tout sa yo se aplikasyon depi tann syèk ou te telechaje sou Play Store. Apre sa w siprime yo, men yo pa t siprime vrèman. Se la w vin jwenn tout kache la. Kounye a la ou menm pou fè sa pou siprime yo, pou ka libere espas nan telefòn nan, sa vle di lè w siprime yon aplikasyon sou telefòn nan, li pa siprime vrèman. Sa vle di pou fè sa w ap klike sou youn konsa. Koubèl la anlè a la, epi w ap fè sa, epi w ap di siprime. Se konsa ou kapab siprime tout nèt. Ou kapab seleksyone tout ansanm tou, nen dèyè lòt, ou siprime tout ansanm.